Minyati se premye imaj ou wè k parèt sou videyo a anvan w klike sou li a. Dèfwa li gen imaj sou li, dèfwa li pa genyen. Men kanmenm li sipoze atiran. Sa vle di, lè yon moun wè l, li sipoze anvi klike pou l konnen kisa ki genyen nan videyo sa. Se yon bagay ki trè enpòtan lè w ap poste yon videyo pou mete minyati sou li. Se youn nan bagay ki ka pèmèt ou fè plis vi. Donk, nan objektif sa a, jodi a nou pral moutre w kòman pou fè de bèl minyati avèk telefòn ki nan men w la. Gade videyo a jiska lafen, paske jan m toujou di nou an, se moun ki gade jiska lafen ki toujou pi byen enfòme. Premye bagay nou gen pou n fè, nou pral chaje yon aplikasyon ki rele PicsArt. Nou ka konn sèvi avè l deja pou n travay foto, fè lòt bagay. Kounye a nou pral sèvi avè l nan objektif pou nou fè lajan. Nou pral telechaje li sou Play Store. Di mwen si nou pa gen espas sou telefòn nou an, n ap jwenn li sou Play Store, men sa ka rive nou pa gen espas pou nou telechaje l. Li la, mwen m gen l deja. N ap telechaje l sou Play Store, se yon bagay ki fasil, m pa oblije moutre nou sa. Ou di mwen si nou pa jwenn li sou Play Store, nou prale sou Google Chrome. Jan m konn moutre nou deja, w ap tape google.com. Epi la w ap ekri PicsArt Uptodown. Li tou moute la. W ap klike sou premye sa k parèt la la. Epi w ap klike sou dènyè vèsyon. Epi la w ap klike sou telechaje. Apre sa, w ap swiv rès etap yo pou al enstale l sou telefòn ou an nòmalman. Nou pral antre sou aplikasyon PicsArt la. M pa konnen si nou fèk genyen l, y ap mande nou pou nou antre kont Gmail nou. Nou ka just fè l avèk kont YouTube nou an, e pa YouTube non, Facebook ou di mwens kont Google nou an. Yon bagay ki fasil, w ap annik klike sou li epi w ap rive la kote w wè m ye a la, sou paj dakèy la. Epi w ap klike sou ti plis sa. Pi la w ap desann la kote ki ekri desen an. W ap klike sou choisir toile. Met telefòn mwen an fransè pou n ka wè bagay yo nòmal kounya. Pi fasil. Epi la nou prale nan dènye kadran an, kote ki ekri pèsonalizasyon an. Epi n ap klike anlè nan ti flèch anlè adwat la. Epi la, n ap chwazi yon fon. Premye bagay pou n fè, se chwazi yon fon. N ap klike la, anba adwat la, sou avan dènye ikon nan. N ap chwazi yon foto pou n fè fon. Alò, se yon foto senp de koulè nwa oubyen nenpòt koulè nou vle a. Oubyen si nou bezwen yon background, di mwens yon fon pèsonalize, nou ka klike la sou ti loup la pou n chèche l. Pou n chèche yon background, n ap ekri background. Se aplikasyon sa. Se plis a anglè a l fonksyone, men la l tou ekri. Men ni gen plizyè la, nou ka chwazi youn pou n mete, men nòmalman sa k konseye a se yon background senp, san flè, san anyen sou li. Donk pou jwenn youn, w ap ekri background. E m pa konnen ki koulè w ap pran, mwen m ap pran vè, m mete green. Fò w mete yon ti anglè sou tou piti. M chèche green. E yon fon vè. De koulè vè. Si n pa jwenn li la, n ka klike la adwat la kote ki ekri Unsplash la. Wè la, n jwenn plizyè. Sa e si n ap fè melanj de fon. Lè di melanj lan, m pral montre nou. Si n ap pran yon sèl fon, yon sèl koulè, n ap just pran yon fon senp ki pa gen anyen ladan. Men si n ap fè melanj, nou ka pran youn nan sa yo, men ki pa gen twòp bagay sou li, pa egzanp sa la. Epi la, nou pral chwazi fòma YouTube la. Wè, nou prale nan dèyè nèt la, kote ki ekri YouTube la, n ap klike sou li pou l ka ba nou l nan fòma minyati YouTube la. N ap klike sou ti V anlè a, ok. Epi la, n ap mete l nan lajè fon de baz la. N ap rale li la. N ap tou mete l egzakteman kote l dwe ye a. La. Epi n ap klike nan yon espas, swa anlè oubyen anba. Pa klike sou ti flèch anlè a toutotan w pa fin fè sa w ap fè a. Sinon l ap anrejistre, ou p ap ka modifye l ankò. Epi la, pou n chwazi yon lòt, n ap klike anba adwat la. Pou n chwazi yon lòt koulè pou n fè melanj lan. N ap gade la, gen 2 espas, 2 fon, m kapab di. Sa anlè a se youn, anba a se yon lòt. N ap klike sou anba kounye a pou n chwazi yon lòt koulè. Pou n chwazi koulè a, n ap klike la kote gen ti, m pa konn kòman m ka rele sa, se yon ti po, m pa konnen. Epi la, n ap jwenn diferan koulè. Nou ka mete l avèk yon vè ankò, men yon lòt vè. N ap chwazi yon koulè la. Epi pou n melanje yo, n ap pase sa k anba a anlè. Annik met men w sou li, ou pase l anlè la. Pou ka mete l sou li. Wè la, l parèt sou li la. Epi la kote ki ekri opasite a, li a 100%, w ap fè yon desann li pou ka fè sa anba a yon jan parèt tou. M ka mete l la a 80, ok. E aprè, m klike nan espas agoch la la. San m pa klike sou li ankò. Non, n ap klike anba adwat. Menm kote n te klike a. La. Epi la, m ka sèvi avèk fon sa. Lè m fini mete fon an jan m bezwen l lan, lè sa m ap klike sou ti flèch anlè a. Epi m ap klike sou retoucher l'image. Pa klike sou anrejistre, si nou anrejistre l, nou p ap ka fè anyen ankò. Ok, la, nou pral kòmanse fè bagay serye. Ou ka met nenpòt bagay anvan, si se yon foto w ap mete sou li, ou ka mete l anvan, ou di mwen se yon tèks la anvan. Bon, ok, mwen m ap chwazi mete yon imaj anvan. La, m ap chèche kote. La, se pou ajoute yon foto. Si se foto pa w w ap mete sou li. Eni, li ba w aksè avèk foto w gen sou telefòn ou an. Menm se pa foto m ap mete. Alò, m ap chèche yon imaj sou aplikasyon an menm pou m mete sou li. M ap klike sou otokolan. La pou m ka jwenn de imaj oubyen de otokolan an PNG, sa vle di ki pa gen okenn fon dèyè l. M ap mete l, lè m ap mete l sou fon an pou l tonbe nòmalman jan m ta vle l la. Donk ann ta di n ap chèche telefòn. N ap mete phone. Chèche phone. Se sa mwen renmen ak aplikasyon sa, li gen yon pakèt, pakèt bagay sou li. Depi w bezwen l, w annik chèche l la, w ale nan otokolan, w chèche l la, epi li ba ou l. Donk la, n ap chwazi yon imaj, yon telefòn. Ann pran sa k gen men an. Sa li plis, m kapab di li plis fè sans. Fò nou gen, fò nou mete tout bon sans nou tou lè n ap fè yon minyati pou n travay lespri nou. Pou nou wè ki sa k ap plis fè sans ak sa nou pral fè a. Pa egzanp, nou pral eseye fè yon minyati la pou n avèk, bon, avèk pwòp videyo sa, n ap eseye fè yon minyati sou kòman pou nou fè yon bèl minyati YouTube sou telefòn. Se sa k fè ou wè m ale, n al chwazi yon imaj telefòn pou n ka reprezante sa n pral di a atravè imaj la. Se pou sa ou mete yon imaj. Ou pa pran nenpòt imaj konsa o aza. La ou ba l yon ti zoom si l merite oubyen ou retire ladan l, la ou fè yon ti retire. Ou rale ti flèch sa ki anba adwat la. Wè li, ou rale l la konsa pou fè l pi piti oubyen pi gwo. Oubyen ou rale agoch li oubyen adwat li, anlè oubyen anba jan w vle a. Si w ap vire l, ou klike sou ti bagay sa la ki fè ti wonn nan la anlè adwat la. Lè la ou vire li si w vle. Ok, se konsa n bezwen l, n ap kite l konsa. Epi n ap rale l vin nan kwen an la. Imaj se adwat oubyen agoch ou mete l. Men le pli souvan adwat, men nan kwen. La konsa, pa egzanp, jan kote w wè m mete l la la. Fò w mete l pi piti pou ekriti ki pral vin anlè a pa ka parèt nòmal. Epi chak sa n mete, n ap klike sou ti V sa la, anlè adwat la. Epi pou n ka al mete yon lòt bagay. Kounye a nou pral mete tèks. N ap chèche tèks sa la, ok, kote ki ekri tèks. Nou pral ekri kòman. Pou pi fasil, pou pi bon, pi nòmal, n ap pran chak grenn mo yo, youn pa youn. Epi la, n ap klike la sou ti flèch moute sa, pou n ka chwazi yon fòm ekriti. La, n ap chwazi sa, m abitye avè l, Sigma on. N ap rale ekriti a la pou n mete li anlè la. La. Ok. Si nou wè l pa bon, kote li ye a, n ap rale l mete yon lòt kote, oudimwens si n pa renmen sa n ekri a, n ap annik fè 2 klik sou li pou n ka korije l. Wè li la. Pa egzanp la, n pa oblije ekri l avèk sa konsa, mete l konsa. Lè l tonbe konsa, w ap rale sa li adwat la konsa. Epi li bon. Gwosè li a bon, n ap kite l konsa. N ap mete l anlè la. M pa di nou mezanmi pou n al fè egzakteman sa m fè a. Nou ka fè yon lòt bagay. Dayè se pa menm videyo a nou pral fè tout tan. Se yon egzanp. Ok, si n ap mete l yon lòt koulè, n ap klike sou koulè. Men tout koulè yo la, nwa, vè, bagay, men m ap kite l a blan. Epi kote ki ekri kou a, m ap klike sou li. Pou n ka bay imaj la, pou n ka bay bagay la yon pi bèl koulè, yon pi bèl atirans. Kou a se koulè ki pral parèt sou kote yo. M ap chwazi nwa. Epi la, n mete kantite a, n mete l a 100%. Kòm dabitid, ok. Epi lè n fin fè yon bagay, nou klike nan espas kote fon dekran an va ye a. Mete la. Kòman. Ok, apre sa n ap klike sou ti plis la anlè a. Chak sa n ap fè, n ap klike sou ti plis la pou nou mete yon lòt tèks. Pou fè. Pou fè. Sa nou ka pran 2. Ok, n ap mete l nan menm fòm ekriti a. Sa n ap mete anlè nèt la, n ap mete l nan menm fòm, menm gwosè. La, wè li, depi l sou menm liy avè l, yo di nou sa, wè li. Li tou parèt sou menm liy nan. N ap mete l nan menm gwosè. N ap rale ti flèch ki gen 2 pwent lan pou n agrandi l, oudimwens, n ap rale l moute la. Pou n ba l wotè, menm jan a sa. Ok. La. Epi n ap ba li, n ap kite menm koulè blan an. Kou nwa. Ok. 100%. La, sa li kaziman bon la. Prèske bon, kapab di. Fon ti rale li. Oubyen n ka mete yon ti espas ladan plis pou l ka ekate. Ok, n ap rale sa, ok. Mete l sou menm liy nan. La. Li bon la. Kòman pou fè? La nou wè li yon ti jan twò kole avèk telefòn nan. Oubyen nou ka kite l konsa. Epi la ankò n ap klike sou ti plis la. Nou chak sa w ap mete w ap klike sou ti plis la. Wè la li gen tèks, li gen lejann, lejann lan wè fòm ni, se ti bagay lè w wè moun yo mete, kòm se moun nan ki di tèl pawòl, mete l sou tèt li, m ta montre w sa. Wè li gen plizyè fòm, w ap chwazi youn nan fòm yo, epi y ap ba w ekri sa w ap ekri anndan l lan. Epi li bon, oubyen ankò gen reflè. Sa w ap chwazi yon ti bagay konsa pou mete sou yon tèks oubyen sou yon imaj. Pa egzanp, mwen ka pran sa pou m montre w, se yon egzanp. E la, ou ka pran mete sou tèks sa la. Men m pa konnen. M pa twò bezwen sa. Retire l. Oubyen otokolan. Otokolan se imaj ki pa gen fon dèyè l. Tankou n sot pran talè a, nou wè sa deja. Dènye bagay la se foto, swa w ajoute yon foto. Ok. Nòmalman, n ap kontinye avèk tèks yo pou nou fin ekri sa n bezwen an. Kòman pou fè, ok, kounye a n pral mete bèl minyati. Nou ka pran l youn pa youn oubyen pa de mo, jan w wè n fè l la la. Minyati. La. Si n pa renmen sa nou ekri a, n ap annik klike sou li epi N ap klike sou ti kwa sa k anlè a, nou disparèt li. Se te pou m montre nou a tit degzanp. Apre ekri l bèl minyati. Kounye a n ap chwazi yon lòt police d'écriture yo rele sa, n ap klike la, n ap pran sa. Ok. N ap agrandi l. Chak liy yo nou ka chwazi mete yon stil ekriti. La, n agrandi l toujou. Hop. Ok, la, bèl minyati. La. Nou ka chanje koulè sa. Pou n bay bagay la yon ti sans, n ap chanje koulè a. Mete yon lòt koulè. Pa egzanp, fò n mete de koulè tou ki ale avèk fon an. Mete wouj, ok, wouj li ale avè l. Epi n ap klike sou kou pou n mete, mete la 100%. La. Hop, li bon la, ok, bèl minyati, li byen plase la. N ka ba l yon ti gwosè toujou. Twò gwo. La. Non. La. Ok. Bèl minyati. YouTube. YouTube. Klike la. Nou gen dwa pa ekri YouTube la konsa pou nou fè bagay la pi bèl. Nou pral sou otokolan. Epi n ap chèche YouTube logo. YouTube logo, li ekri la. Epi n ap pran yon logo. Mwen nou ka pran sa. Ok, la. Bèl minyati YouTube. Men sa pa bèl. Ann retire l. Klike sou li, n klike sou ti kwa a, n retire l. Plis. Nou ka al telechaje de logo. Si nou bezwen yon bagay, nou pa jwenn li sou Pixar la, n al telechaje l sou Google. Annik al sou Google, n ekri sa n bezwen an. Epi la, n ap vini, nou klike sou ti plis la. N ajoute foto, epi tou nou pral chèche l kote l ye nan telefòn nou an. Vini la, yo ba nou anlè a la, kote ki ekri resan an. Resan se dènye sa w te mete sou telefòn ou an. Si w ap chèche l nan yon lòt folder, w ap klike sou li la anlè a. Epi, ou prale nan galri telefòn ou an, sou download. Epi la, w ap jwenn sa w te download la. Mwen, m te gentan download li deja. YouTube, ok, m gen la. Ajoute. Epi n ap prale mete l la, li twò gwo, n ap fè yon ti redwi l. Ba l yon ti lajè. La. Li bon la. Ok. La, n ap ajoute sa n mete sou telefòn. Sou telefòn. Sou telefòn. Hop. Sa ale, n ka chwazi yon lòt police d'écriture ankò. N ap klike la. Epi, ban mwen. N ap chwazi sa. Ba l yon ti gwosè. mete l sou menm liy a sa k anlè a, wè li? E l sou menm liy, yo ba w tras la, nòmal. N ap avanse l pou n mete l sou menm liy dèyè a la. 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 Nou prèske bon la, nou gentan prèske gon bèl bèl minyati la. Sa si yon moun wè l, fò li lizib e anplis fò l bèl tou. Pou li atiran. Ou konprann? La anndan telefòn nan la, ou ka fè yon ti chèlbè. Kòm e de Pixar nou pale, nou mete ti logo Pixar la anndan telefòn nan la. Konprann? Fò kreyatif. Nou pral vire otokolan. Ekri Pixar logo, ou pa ka pa jwenn li. Pixar logo. Epi la, nou jwenn logo Pixar la. Nou ka pran sa pou n mete, n fè l tou piti la. Konprann? Nou mete l anndan telefòn nan la. Sa rele kreyativite. Ou kreyatif. La. Konprann? Byen bèl la. Kòmsi l te tou anndan l. Epi la nan ti espas vid la, ou ka just ou chwazi mete yon ti flèch, w al sou otokolan an. Konprann? Men fò w pa plen l twòp tou non, pandansetan, ekri flèch wouj. L ap ban nou l la. N ap pran sa. Epi n ap vire li la, konsa. Balanse longè. Hop. N ap mete l antre la, ok, sou telefòn, ok, la. Li bon la, nou gentan gon bèl, bèl minyati nan men nou. Se yon bagay ki byen, byen fasil. Pa bliye, se lè nou fini nèt la, ok, jan nou wè m fini la, pou nou klike anlè a, sou ti V a. Epi pou nou klike sou ti flèch la. Epi, y ap ban nou kote pou n anrejistre li. Nòmalman, sou galeri telefòn nou. Nou rive nan fen videyo a, m espere ou te byen konprann, ou te byen aprann tout bagay yo, paske m te di w, si w pa rete nan fen, ou p ap byen aprann, ou p ap byen enfòme, ni byen fòme. Donk, nou rete pou n di w babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye, ban m yon gwo like si w te renmen videyo a, pataje l ak fanmi w ak zanmi w, epi abòne ak chanèl la si se premye fwa w rive sou li. Si w abòne avèk nou deja, rete fidèl pou jwenn plis videyo a chak fwa nou lage yo pou nou ede w avèk chanèl YouTube ou a. Si gen kèk bagay nou pa fin klè sou yo, poze m kesyon yo nan kòmantè la, epi m ap trè kontan li chak grenn mesaj yo e reponn a chak grenn kòmantè yo.